Men kay la. Men kay la. Men kay la, ou fè m cho, ou fè m cho, m okipe, ou pa ka tann mwen pou m fini, pou m vin moutre w kay. Men kay la. Oh, sa se kay mwen sa? Adje. Sa vle di m ap travay Sendomeng. Sa se kay sa m ba w fè pou mwen an? Si se kay sa m fè pou ou a, e pa kay sa ye? Men non monchè, ou pa ka fè m sa monchè. Ou pa ka fè m sa. Se pa kay sa ye? Sa, 50 000 dola m nan i fon kalòj. Ah monchè, 50 000 dola, sa vle di 50 000 dola pou ou li, kòmsi, konbyen kòb 50 000 dola ye? Konbyen kòb 50 000 dola ye? Men m fè kloti a, m fè kloti a, m fè, m fè, m fè. Ok, ou di ou fè kloti. E kote premye kòb m te voye pou ou a? Kòm, kote kòm ou pale. Tande, ban m di w yon bagay, be, 50 000 dola se pa kòb li ye, wi, non frè m. Se pa kesyon de. Se pa kòb li ye. Materyo vann chè. Ok. M ba w 50 000 dola, ou fè sa, ou fè sa pou mwen. Depi lè w te di m sa, sa k fè m te gentan di w konsa ke mwen m pa t ap responsab bagay pou nou. Paske nou, nou gon sans nan nou, lè w wè nou lòt bò konsa, nou toujou panse depi moun toujou ap vòlè nou. Se pa yon kesyon de moun ap vòlè monchè. Nou toujou panse moun ap vòlè nou. Se pa kesyon de moun ap vòlè, ou pa kab di moun ap vòlè, tankou ou vin ban m sa. Lè w di konsa m ba w sa, sa se pa yon kay li ye. Men. Sa pa kay. Non monchè. E ou mèt di wi ou non, li pa kay. Dye. Oh, m ap pran solèy nan Sendomeng. W ap pran solèy nan Sendomeng. Dominiken ap rele sou tèt. Ou pa jwenn anyen pou kòb la. Ou pa jwenn anyen pou kòb la. Ban m di w yon bagay ben, m peye bòs pou achte materyo, materyo vann chè. Lè fini ankò bòs Ayiti kounye a la, se yon jounen travay yo se 1000 dola wi. Moun ki vin asiste a menm menm fò peye y wi. Kote w wè zòn sa w wè m achte tè a la pou ou la, sèl bandi gentan fin manje tout kòb la wi. An sa vle di bandi k manje 50 000 dola m nan? Fò peye, fò peye chimè. Fò peye chimè, lè fini èske m pa te di w sa? Ou di ou Fatma pran nan men w lan. Ou di w peye lamèri. Manti m ap fè. Se pa kesyon manti. Èske se manti m ap fè? Mwen m pa nan koze lafanmi tande. Ou wè, tout resi yo la. M ap al pran tout, m ap moutre w yo. Se pa anyen non, m konn sa k fè w panse sa wi. Se de ti chanm kay yo wè mesye a fè pou mwen, yo gentan panse se kòb w ki fè yo, e sa k fè w gentan panse m pa depanse kòb la. Mwen e sa k fè mwen m te di m pa nan koze lafanmi. M te di sa. E kote tè a, kote a apante tè a la? Kote tè yo apante tè? Ou pa wè, men li, men li, men lizyè a. Men lizyè a, vin gade y. M te wè sa deja. Epi, w ap mande m kote tè. Oh, gade koze. Gade kijan lajan m nan pase mal. Pandansetan m ap travay byen di nan Sendomeng. Ou voye 50 000 dola ladan y pou achte materyo. Materyo vann chè. Kamyon, kamyon sab. Lè fini ankò mwen ban m di w yon bagay byen. Tout resi yo la. Tout sa m ap fè, m mete tout sou papye. Paske m gentan konnen, imedyatman w te gentan wè ti chanm kay yo wè mesye a fè pou mwen an, sitou wè sandal yo ye. M te gentan di konsa nan mwen di konsa se lajan w lan ki fè y. M te gentan panse sa. Adje mesye, gade kijan, monchè, konsa m pase la. Fò ti stop. E pa moun yo.